Timoun, ann pale bon kreyòl, ann pale kreyòl konprann, kreyòl pale, kreyòl konprann. Kòman fè sè Woz, sè Woz mouri pa bò isit nan peyi blan? Poukisa antèman sè Woz poko ka fèt toujou, on moun ki se sèvant de Dye, on moun ki te konn fè on ekip konsè, on moun ki gen CD l ke l ap, mezanmi m bezwen CD sè Woz la, on moun ki gen l pou vann voye l vann mwen oubyen on moun fè achte l fè m kado pou m ka pase nan machin mwen. Kòman fè yon moun ki se sèvant de Dye, gad valè pastè ki genyen, moun yo pa ka fè yon, m te ka di, yo pa t bezwen vin fè GoFundMe. Yo pa t bezwen vin fè GoFundMe. Yo te ka jis met ansanm, plizyè legliz met ansanm pou yo fè antèman sè Woz. Lè sè Woz te nan vivan, yo te konn ap mande, lajan yo se nan bouda pastè Jòj yo te konn tonbe. Pandan sè Woz mouri la, m pa wè poukisa tout lajan sa k ap ranmase a la pou yon senp antèman, kote ke yo pral annik foure sè Woz nan yon sèkèy, yo chante antèman l, yo foure l nan yon tou. Menm ke yo t ap achte yon rad 30 mil dola met sou sè Woz, m pa wè poukisa tout lajan sa yo ap ranmase. Mezanmi lepèp ouvè je nou. Ouvè je nou, pa kite moun ap vòlè nou toujou. Dayè pastè a fè konnen l poko prèt pou fè antèman sè Woz. Sè Woz gen pou antere an 2022. Sa paske se lajan k ap ranmase paske kou sè Woz fin mouri la yo pa ka ranmase lajan ankò pou sè Woz. Y ap ranmase lajan la nan moman an la se pou yo ka plen pòch yo. Mezanmi ouvè je nou paske nou gen ti fanmi nou k ap mal viv Ayiti. Rele m nan telefòn voye yon pla manje bay fanmi nou. Voye yon tape m tout kote bay fanmi nou pou 80 dola nou twò sanwont. Nou la nap plen pòch vòlè. Nou chita nou gen de seri de vòlè ki met vès sou yo ki fè yo konnen se pastè. Yo se tèt langyèt, yo se tèt langye la Jezi se sèl lakay yo Jezi vini. Se yo menm sèlman ki gen lalwa, se yo menm ki gen sèlman lalwa Jezikri. Se yo menm sèlman ki konekte avèk Jezikri. Se yo menm sèlman lè Jezi vini ki pral nan syèl. Se yo menm sèlman Jezi bay lapawòl de Dye. Se yo menm sèlman Jezi di konsa depi l priye sou tèt ou wap beni. Ouvè je nou! Ouvè je nou! On moun mouri, plizyè pastè te ka met ansanm yo fè antèman l. Pa poukisa GoFundMe an la? Ok, nou fè GoFundMe. Lajan gentan remase depase. Fè antèman malerèz la. Nou fout kite malerèz la non fout bagay ap bwè glas toujou. N ap remase lajan sou do malerèz la. Mezanmi sa se twòp atò! Se twòp atò!